Mèt lavi a, mwen bezwen prezans ou kounye a. Bondye beni nou guys, gras Bondye kouvri nou, kòman nou ye? Kòman nou pase jou nou, kòman tout bagay ye pou nou? Nou anfòm? E mwen salye nou nan non Senyè Jezi ki gen tout pouvwa. E m sur e sèten, anba favè Bondye a ke nou tout trè byen. Alò deja ke nou antre nan yon nouvèl ane, e m panse osi se nouvèl konviksyon, nouvèl travay e nouvèl pwogramasyon, nouvèl siksè osi, nèspa? E premyèman, espirityèlman palan, e answit, sosyalman palan. Pou ke nou kontinye, e nou kapab wè nou gen kèlke jou, kèlke moman, kèlke mwa, depi ke nou pa wè Frè Joly ap lage aktivite sou paj Adoratè ta, nou pa wè Frè Kebo osi. E mwen panse ke n ap vini. Men Frè Kebo, sa fè kèlke moman toujou ke nou pa wè l, paske distans la yon ti jan anmèdan, nou konprann? Se sa k pèmèt nou p ap wè Maestro Kebo nan moman sa. Men m panse ke an atandan, n ap wè Frè Joly e k ap travèse ansanm avèk nou, k ap lage dè aktivite espesyal, e espesyalman pou nanm nou kapab edifye epi beni. E mwen gen yon mizik ki nan studio. Alò, m pa di nou semèn sa, e m pa di nou semèn pwochèn, paske dèfwa nou konn planifye bagay yo pou yon tan, epi gen yon ti enkonvenyan ki parèt, sa vin rann e nan lè pou nou ta ateri a, nou pa kapab. Èske nou konprann? M panse ke efektivman, e maestro a li menm, li rele m kòmsi pou l di m bagay yo prèske bon, mwen menm tou, m ap avèti nou pou m di nou men kòman sa ye. E pa bliye ankò, nouvèl ane sa, nou vle travèse ladan l avèk fe. Sa vle di ke pou n kenbe l cho. Wè, jodi nou lage, demen si Dye ve depi gen posiblite ankò, wè nou pral jwenn ti priyè, pa di ti priyè paske priyè pa konn ti, e nou pral jwenn de priyè e adorasyon espesyal, e mizik, videyo, nou pral dyaloge ansanm, nou pral fè de vlog etc. E konsa pou nou kapab e kominike ansanm paske nou se yon fanmi e nou se yon fanmi kretyèn osi. Dakò? Alò se anons sa ke m te vle fè pase ansanm avèk nou. M swete ke nou e tande e konprann e yonn di lòt e an nou pataje osi ou menm ki Etazini, ou menm ki Ayiti, ou menm ki an Repiblik Dominikèn, ou menm ki Kanada e tan dotre peyi. Alò, eseye pataje videyo sa ansanm avèk yon fanmi ou, yon zanmi ou, etc. Pou ou kapab fè konnen ke men ki travay e Frè Joly ap fè nan kominote ayisyèn nan. E nou konnen Frè Joly soti, pa soti non, Frè Joly anndan an Eneldo Film Production. Dakò? E se nou menm, antanke yon staff k ap travay e pou nou kapab fè kè nou kontan, e espirityèlman palan, pi sosyalman palan. Dakò? E m swete ke Bondye li menm ki te toujou la ansanm avèk nou, ke l kontinye pran swen nou, ke l kontinye mache ansanm avèk nou, ke l kontinye rete bò kote nou, e nou menm tou, ann kontinye apwoche pi plis bò kote Mèt lavi a. Konsa, nou va jwenn gras Bondye, nou va jwenn favè Bondye plis de jou an jou. Dakò? Ke Bondye beni nou.